Jodi a ann dekouvri plis detay sou atis ki fè mizik sa. Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spray fly like a bird. Ghana ki gen non nesans Sergio Giovanni Kitchens, m pap ba nou manti, non atis la, li vrèman fòkè. Se yon atis ameriken ki sòti nan Atlanta. Li fèt 14 jen 1993 e li vin youn nan figi enpòtan nan mizik trap ak hip hop modèn lan. Ghana grandi nan yon katye ki rele College Park, Georgia. Li te gen yon enfliyans fò nan mizik depi lè li te jèn. Lè l t ap koute atis tankou Cam'ron, Chingy, ak Outkast. Li te kòmanse fè mizik pandan li te jèn adolesan, e li te souvan enspire pa difikilte lavi ak anvi sòti nan povrete. Li te ale lekòl nan Langston Hughes High School. Pandan li t ap grandi, li te konfwonte anpil defi sosyal ak ekonomik, men li te toujou montre enterè pou mizik la. Non Ghana sòti nan yon ti non li te genyen nan katye a. Zanmi l yo te kòmanse rele l konsa paske li te toujou prè pou li aji, oswa pran inisyativ rapidman. Li te deside kenbe ti non sa a kòm yon pati nan idantite li nan mizik la. Pou Ghana, lekòl pa t sèlman yon kote pou moun aprann, men tou yon espas kote li te ka kòmanse devlope talan mizikal li. Nan peryòd sa a, Ghana te konn ekri mizik ak eksperimante son, men li pa t byen angaje nan lekòl akademik tradisyonèl yo. Malgre sa, anvi li pou siksè ak pasyon li pou mizik te kòmanse parèt byen klè. Lekòl tou te yon espas kote li te aprann lòt jèn ki gen menm enterè ak li nan mizik, sa ki te kontribye nan lyen li pou pita ak kominote mizikal Atlanta. Ghana pa t janm te yon etidyan ki te konsantre sou karyè akademik li, men li te itilize tout eksperyans lavi kòm enspirasyon pou mizik li yo. Atis la te grandi ak yon enfliyans fò nan fanmi li, espesyalman manman li, men li pa t gen yon relasyon pre ak papa li pandan anfans li. Men kèk detay sou manman li ak papa li. Manman Ghana te jwe wòl esansyèl nan lavi li. Li te elve Ghana ak lòt kat frè li yo kòm yon paran sèl. Li te travay di pou pran swen fanmi li malgre kondisyon ekonomik difisil yo. Ghana te toujou mansyone nan entèvyou ke manman li se yon gwo sous enspirasyon pou li, e li fè efò nan karyè li pou asire ke li ka bay manman l ak fanmi li yon lavi miyò. Detay sou papa Ghana yo limite nan piblik la. Li te di nan entèvyou ke li pa t gen papa bò kote li pandan li te jèn. Absans papa li te gen yon gwo enpak sou lavi li, e li te itilize eksperyans sa a kòm yon fòs kreyatif nan mizik li yo. Li itilize mizik li pou eksprime emosyon ak eksperyans li yo. Kòmansman Ghana nan mizik baze sou yon pasyon li te devlope pandan anfans li. Menm avan li te gen aksè ak estidyo pwofesyonèl, li te kòmanse ekri mizik ak chante nan katye li nan College Park, kote l te envante fason pou l eksprime tèt li atravè mizik. Ghana te kòmanse fè mizik nan kay ak zanmi l yo lè sa l te gen anviwon 15 lane. Yo te itilize ekipman debaz tankou mikwofòn ki pa chè ak òdinatè pou fè beat ak anrejistre vwa yo. Li te trè enfliyanse pa mizisyen Atlanta ki te deja etabli yo, tankou Outkast, Gucci Mane, ak Young Thug. Mizik sa yo te fòme vizyon li pou evolye son li vle kreye a. Yon etap enpòtan nan lavi Ghana se lè li te prezante bay Young Thug atravè zanmi mityèl li, K-Troop, ki te yon zanmi rapwoche pou Ghana. Malerezman, Troop te mouri nan yon aksidan trajik, men avan sa, li te asire ke Ghana te rankontre ak Young Thug, yon moman ki chanje lavi Ghana pou toutan. Ghana te kòmanse montre talan li bay Young Thug, epi Young Thug te enpresyone, sa ki mennen l pou l siyen Ghana nan lebèl li a, YSL Record, an 2016. Premye kolaborasyon ofisyèl yo te fèt sou mizik ki rele Floyd Mayweather nan albòm Young Thug ki rele Jeffrey a. Ghana te montre talan l sou mizik sa a, epi sa te ouvè pòt pou l travay ak lòt pi gwo atis. An 2016, Ghana te pibliye premye pwojè li, Drip Season, ki se premye nan yon seri mixtape ki te ede l bati baz fanatik li. Pwojè sa a te montre stil inik li, ki melanje melodi ak beat trap, malgre li pa t vin yon siksè imedyat. Mixtape sa a te mete l sou wout nan endistri mizik la. Aktivman, Ghana pa t konfime ke li gen yon madanm oswa yon relasyon ofisyèl piblik pandan ane yo. Te gen anpil rimè sou relasyon li ak divès fi nan endistri a, tankou atis Chloe Bailey. Rimè yo te kòmanse lè yo de a te parèt ansanm nan kèk evènman piblik ak sou medya sosyal, men ni Ghana ni Chloe pa t janm konfime yon relasyon womantik. Ghana tou souvan pale nan entèvyou ke li prefere konsantre sou karyè li ak pwojè mizikal li, olye de lavi pèsonèl li nan moman sa yo. Jouk jounen jodi a, Ghana pa gen okenn prèv deklarasyon ofisyèl ki montre ke li gen timoun. Ni tou, li pa mansyone nan okenn entèvyou ke li gen pitit. Li pa fè okenn aparisyon piblik ki ta enplike l nan wòl yon papa. Men kèk nan gwo hit Ghana yo. Drip Too Hard feat Lil Baby, Pushing P feat Future and Young Thug, Hot feat Young Thug, Oh OK feat Young Thug and Lil Baby, Dollars on My Head feat Young Thug, Met Gala, Skybox, Fukumen. Ghana te fè yon gwo kantite lajan gras ak siksè li nan mizik la. Men li rete yon moun ki patikilyèman diskrè sou detay sa ki gen rapò ak richès li. Sepandan, nan kèk estimasyon sou fòtin li, nan lane 2023, li estime gen yon richès ki ant 4 milyon a 6 milyon dola. Sa sòti nan vant albòm li yo, tounwa, kolaborasyon ak lòt atis, ak kontra ak mak yo. Ghana kòm youn nan atis ki pi popilè nan mizik rap ak trap, te resevwa plizyè prim ak rekonesans pou kontribisyon li nan mizik la. Men kèk nan yo: Billboard Music Awards, BET Hip Hop Awards, American Music Awards, MTV Video Music Awards, Grammy Nominations. Men yon lis kèk nan atis Ghana te fè kolaborasyon ak yo nan ane ki te pase yo: Lil Baby, Young Thug, Future, Travis Scott, Lil Uzi Vert, Wheezy, Roddy Ricch, Lil Keed, ak anpil lòt toujou ke mwen pa gen tan site. Ghana sou sèn, li gen yon prezans enèjik ak yon kapasite pou konekte ak odyans li yo. Malgre ke li sezi yon imaj ki cool ak sere, pèfòmans li sou sèn yo souvan montre yon lòt bò, li se yon atis ki pasyone, epi ki konsantre sou fè fanatik li yo viv yon eksperyans memorab. Ghana se yon atis ki pa sèlman rekonèt pou mizik li, men li sezi yon pozisyon enpòtan nan kominote Atlanta ak endistri hip hop la. Li reprezante yon nouvo jenerasyon atis ki itilize trap ak melodi kòm yon zouti pou bay plis emosyon ak koneksyon ak fanatik li yo. Pa bliye fè m konnen nan kòmantè a ki atis w ap tann mwen pale de li. Pase sou sit G-Beauty a pou w pran pwodui pou cheve w la. Mèsi paske w te isit la. Pa bliye follow mwen sou Instagram, mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak yon lòt zanmi. Konsa, fanmi an ap grandi pi plis. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!